Men, pa rive sou mwen non, papa. Yo se vye a vye, wi, men. Vye a vye, wi. Sa k gen la, men. Anfòm, wi. Ou pa wè w, men. Ou konnen kijan bagay yo ye, men. Tande tout nèg an karantèn. Mwen, m kore karantèn. M pran lari a, men. Gade radòt, men. Ay, konsa l ye, men. Tout moun nan karantèn. Fòk fè prevansyon pou maladi a. Si w poko gen, di fè prevansyon pou l pa ka rive. Se konsa m bay la. Non, ou konnen fò m pran prekosyon, men mwen nan karantèn. Tande ou di ou bon, men nan karantèn. Epi yo miltipliye laj misye, men. Non, lè yo di w nan karantèn. Gade tenten, mesye. Lè yo di w nan karantèn nan, sa pa vle di se ou gen 40 an pou sa, non, men. A, men kòman l ye la? Karantèn nan se ke lè nou pa, an nou fon chita. Ah, fò distans wi, bro. Fò distans wi. On mèt li ye, frè. On mèt li ye. Ou ba nou chita, nou ba nou, ou konprann? Nou ka chita. Ah, wè, men, y ap pale de karantèn. Men m konnen yo miltipliye laj Roody Roodboy pa de. Paske m kwè misye nan ventèn oubyen konbyen tèn yo, yo miltipliye l pa de. Se pa konsa, se pa konsa li ye. Se tout se mond lan ki nan karantèn prèske. Ou konprann? Depi peyi a, li gon ka sispèk ladan l oubyen l ta gon ka ki enfekte kanmenm, e m rete kwè prezidan peyi a ap mande moun nan karantèn. Bon, pou l fè tout moun karantèn. Non, se pa moun k ap karantèn non, tout moun ap nan karantèn, men se pa laj pou karantèn nan. Se ke y ap pran w, w ap yon kote, w ap yon kote disponib. E si w ta nan ka sispèk tou, y ap mete w yon kote ke pou anba swen, e pou gen medsen k ap pral swen w, e jis pou ka konnen si w enfekte. Konsa l ye. Ah, ya, vle di yo mete w an rezèv, an rezèv. Yo mete w an rezèv. Konsa l ye, yo mete w an rezèv pou jiskaske yo ta konnen èske w enfekte oudimwens ou pa enfekte. Gade kaka mesye, men jan bagay sa ye la papa. Ebyen jan bagay sa ye la bagay yo ap piti la wi nan moman. Wi, mond lan, nan tout mond lan bagay yo di, bagay yo di nan tout mond lan. E bon mwen m wè w pa mache avan, ebyen nou genlè pa gen menm alkòl. Ou pa gen menm. Ah men nou mache avan, menm maskadizè ou pa gen menm. M pa konn bagay sa a, mwen m gentan konnen fòk moun nan pa kanpe pre. Ou konnen fò w fè prekosyon atè tou. Si w poko gen, ou pa gen. Ah ok, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E maskadija, sa l ye menm? Kòman? Maskadija se menm jan se yon bagay ou ka mennen. Maskadija gen tout bagay nan yo, mwen sa yo orijinal la m gen. Ou konnen depi w se atis, fò w la maîtriser. Gade, gade kaka, m pral monte fim kòbòy. Sa rele maskalidja. Se m k ap pale avè w epi. Gade tenten. Kisa w pral fout mete? Non, non, m ap pale. Ah, ok, ya. Se konsa l ye. Monchè, tèt chaje, men, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. M tande gen anpil atis ki pran karantèn, kounye a nèg pa ka danse ankò, men. Ah, yo nan karantèn, sa pa vle di yo mouri pou sa, ni yo enfekte, yo p ap ka jwenn gerizon, e Bondye pi fò. Ah, ok. Epi mwen te kwè y ap. Nou pap pran. Non, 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 non. Nou pap bay. Non, non, non. Nou pap. Mesye, gen lè pa pou menm pa gen anyen non. Se ti boulvèse. Se pa bagay kowonaviris sa. De tout fason, lè se may yo, la. Ya tèt anba, e mèt di lemond. Tèt anba, lemond. Yeah man, nèg yo prèske pè m nan zòn nan papa. Lè m ap mache men nèg yo vle pran distans yo de karantèn men. Mwen m konn se miltipliye pa 2 men. Men gwo razè k ap kraze mouda m nan men. Jwè m di w la se konsa l ye. Se konsa l ye, se konsa karantèn nan ye. E yo, m ap di w sa, w konn sa k pase an palan de sa men nou konn 2022 m pral nan eleksyon. 2022 w pral nan eleksyon? Yeah, m ap nan eleksyon. Pou mobilize nèg yo ba yo. Mwen menm, ou konn kijan bagay la ye men. Se 2, 3, 10, 3 vini, ou konprann? E met lajan nan men men epi mwen mobilize pou ou konprann sa m di w la? Eleksyon an Ayiti se kòb, se sant, ou konprann? Wi, e sa l ye, mwen m ap met grenn nan mouda m tou, mwen menm gen konbyen nèg la, ou konprann sa m di w la kanmenm la. Epi w ap reyini nèg yo, w ap kòmanse mennen kanpay pou mwen depi nan moman an la, epi konn sa k ap tonbe. Ebyen depi nan moman an fòk ou. Sòlda k twò cho yo kòmanse lage yo atè depi bonè, ou konprann? Ah, monchè, w konnen. Men sa l ye men, w konnen nèg la, se men fòk lajan tonbe sou mwen tou, dò. W ap gen pwoblèm kòb, ou konn eleksyon se kòb ki fè l. Ou pral gen kòb tonbe sou ou. Ou pral kòmanse gen kòb. Ebyen ok, m ka ale men. Ou ka ale, ou ka kòmanse fè mennen kanpay lòt bò, donk kòmanse ap bon. Eleksyon se kòb, se kif kif ki fè l. San, se san, se kòb. Ah men ok, ah men ok. Se konsa l ye an Ayiti. Ah men ok, ah men ok. Ebyen pa konn kijan m ka salye w la non kòmandan, pa pou zòt men. Ebyen, bon men m ale, m pral fè moun, ou konprann? Nou pap pran. Non, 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 non. Nou pap bay. Non, non, non. Nou pap pran kowonaviris la. Ah, Viris sa vin pou detwi lemonn antye. Nou tout ka pran l. Li pa konn moun wouj, li pa konn moun nwa. Viris li pòv. Pwoteje tèt nou, pwoteje timoun, granmoun yo. Kapital kou pwovens, nan dyaspora, tout moun nan geto. Mi kèk konsèy Fanmi Ekip. Manman, jan kounya la mesye, gen lè pa pou menm pa gen anyen non. Yon ti boulvèse. Si pa bagay kowonaviris sa, tout fason, lè se may yo, pandemic la. Ya tèt anba, e mèt tout lemonn tèt anba. Lemonn. Nou pap pran. Non, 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 non. Nou pap bay. Non, non, non. Nou pap pran kowonaviris la. Ah, viris sa vin pou detwi lemonn antye. Nou tout ka pran l. Li pa konn moun wouj, li pa konn moun nwa. Viris li pòv. Byen, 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 papa. Kòman w ye la? Apa m pa wè nèg yo nan kite avè m. Monchè, bagay sa, mwen gen yo ka nan karantèn, mwen wè kou moun nwa ka lavi, epi nèg yo nan karantèn, m pa gen kontwòl anyen menm. M kapab di w lemonn boulvèse. Lè w pa klaksone nèg yo. Ye brother, sa k ye la? Sa k gen dwa ri nan figi Ba yo karantèn yo ye. Sa k gen legan? Nèg sa pa janm, kèl pa janm pa kontan. Kowonaviris. Nèg sa kèl pa janm pa kontan non. Brother, kon sa k gen la wi. M tèlman kontan kounye a, m te nan tristès kontan. M konn sa karantèn nan ye. Ou konprann sa m di w la? Non, pozo. Non, pozo, pozo. M konn sa karantèn nan ye, brother. M konn sa karantèn nan ye. E dezyèmman, lè m rive lakay mwen, m pral gwòs madanm mwen. Bon, sa m di w la, lajan pral tonbe sou nou, men m pral gwòs madanm mwen. Kat timoun nenpòt. Mwen gen lajan m okipe l, men sa w wè. Konprann? Kisa w wè, bòs mwen? Konprann? Se lajan m te gen la, frè. Ok, brother. Dakò, wi, men. Mesye, m pa tande mo pa m, mesye. Fò pa yo rele tou nèf latè, yo depann de se mwen ki enpòte sa. Nou ka pran lajan, mesye. Nou ka pran lajan, mesye. Lè n pran lajan sa, mesye. Reyèlman nou flatè nèg yo. Lè yo vle itilize, y ap itilize nou. Nèg yo pa flatè yo, brother. Nèg yo flatè m, nèg yo di m pou fè eleksyon. Mwen menm m pral kòmanse fè kanpay mwen. E sitiyasyon k fè m pran ti bòt la. Sitiyasyon k fè m pran ti bòt la. M pa dwe lawont. Mesye, gen de bagay, mesye, fòk nou kòmanse pa panse bagay yo. Ou konprann sa m di w la, kòmanse pa panse bagay yo. Lè n pran lajan konsa, mesye, n al nan sal kote eleksyon ap fèt, mesye, kòmsi m wè, kòmsi lè n ap tire, mesye, se frè nou k ap mouri, se sè nou k ap mouri, tout bagay sa, ou konprann sa m di w la non, men. Men dèfwa sa, sa touche m, men, ou konprann sa m di w la? Monchè, misye di tout l ap pale, men ann ale, blòdè. Non, bagay yo pa fèt konsa, mesye. Ann ale, ann ale, men, ann ale, ann ale. Pa bagay konsa, mesye. Pa bagay pwoblèm, mesye, bòn chans, mesye, bòn chans. Manman m mouri, papa m mouri, pa gen youn menm sòti. Yeah, bòn chans, brother. M chita la lontan, wè, m gentan jwenn yon nèg, men m manke kèk nèg toujou. E m al chèche kèk grenn nèg pou mennen kanpay pou mwen, paske eleksyon an se grenn nan mouda l pral ye. Fò gen nèg, m te pran lari m al wè. Ki la menm? Konnen ke l ye frè. Sa k ap fèt menm? Bon m pa wè w menm menm, m ap mande pou w, m mande Boneti pou w, m pa wè w menm. Sa k ap fèt menm? Konnen nou atè a, n ap chèche. E konsa l ye menm, afè bagay karantèn la tout moun. Monchè, an palan de sa, patnè mouri menm, ou konn sa k pase menm. Ou konn an 2022 a m gen pou m nan eleksyon menm, m bezwen pou w ede m mennen kanpay la e pou antre nan geto yo, pou mobilize moun yo. Motive tout fanmi w, bagay sa yo pou mwen, pou konnen depi m bon ou menm w ap gon tèt pou konnen w ap fè bagay. Bon, ou te nan pouvwa deja, ou pa janm fè anyen. Ah bon, ou wè sa m fè menm, tout nèg geto ap gen kòb nan men yo menm. Manman m mouri nan bagay sa, m gon ti frè m ki ta pral nan inivèsite, li pase nan bagay sa monchè, sa m pap ka fè sa. Tout nèg geto yo gen kòb y ap tire, bagay nèg y ap Bon, wè bagay sa pa di byen ankò, pa di sa, pa di bagay sa. Sa w ap di konsa. Bon, ou konn si e pa pou kowonaviris la menm. Te ka pran kòb yo. Ah, pa fè sa monchè, mwen chèf li ye, fò pa menase chèf. Non, pa fè bagay konsa ankò papa. Adje mesye, pa ti malere a toujou nan rans li. Bon se la l ka jwenn lajan, bon li di non li pap fè. Bon kisa l pral fè? Kounye a li pral ret la lè li wè lòt nèg yo nan geto gen zam yo nan men yo, y ap frape sou oumè yo vle. Ou pa konn oumè jwenn nèg yo ye non. Bagay nèg yo plen bagay nan geto. E ou pa genyen menm. Ou pa pa pran metye, aprann metye. Se gen nèg nan tèt yo menm. Pa konn sa pou m fè ankò men. Pale avèk nèg yo pa tande menm. Bon, de tout fason, li gen nèg nan tèt nèg yo, nèg yo fè yon bon wout la, se yo menm. Chemen sa pa bon pou mwen men. De tout fason menn bon. Banm rele madanm mwen m wè si l la anvan, se vye bandi sa ka tiye l pou mwen frè m. Se sitiyasyon k fè m bandi men Bondye ap chanje lavi m kanmenm. Se yon lari blanch menm. Afè kowonaviris sa gate san tout moun. Pa gen moun nan lari a. Bon, mwen oblije. Ki prevansyon pou m ka fè pou maladi a? Ou pa ka fè anyen. Imajine w, met yon ti kach-nen, si se teste pou genyen, w ap toujou genyen. Moun nan lari a, menm yon ledi m pa wè, m pa wè anyen. Lari a lèd nan menm la a. Lèd! Son lari a blanch, pa konprann lari a menm non. Pa gon zwazo menm nan lari a. Shit! Bagay kowona sa, bagay karantèn sa gate feeling tout moun. M pa konn kisa pou m fè la non. Ouf, tèt chaje, tèt chaje. Antouka mwen m kanpe la m ap wè si m pap genyen. M mande prevansyon, moun y ap met yon mas nan figi yo. Mwen menm sitou pou mwen menm, depi m wè yon moun avè yon mas nan figi w, m gentan pè w. M pè w. Bon, m pa konnen, mwen m ap ret nan lari a, m sou kont Jezi. Yon sèl prevansyon li ye, se Jezi. Kat ti bagay ki bay, yo tout gentan pè, epi twa towo ba yo fè vye poupe plastik, yon bann lòt bagay. Gade sa sèlman ki frape yo, epi yo gentan ap bagay. Antouka, mwen m nan lari a, m nan lari a e sou kont Bondye. Gade sa la mesye. Li te ka frape misye. Sa k pase? W ap pale pou kont ou menm. Non monchè, ou konnen jan nou ye. Ah! Ou bliye bagay sa, mesye Alex, pran bagay kowona sa. Sa k pase? W ap pale pou kont ou menm. Monchè, yon nèg ki gate sanm la menm, si e pa t pou kowonaviris la menm, m t ap frape misye. Sa w gen avè l menm? Nou pa vle vyolans. Misye te senatè deja menm. Kounye a misye rankontre ansanm avè m talè a la, misye di li prale nan eleksyon pou m fè kanpay pou li. E tandiske lè misye te la, li pa t fè anyen. E mache separe zam nan geto, bagay. Bon, m gen ti frè m ki ta prale nan inivèsite, misye pase nan bagay sa menm. Gate avni jèn. E m te ka frape misye nan kondisyon la ba. Ou pa ka bon vre. Men ou pa oblije ba l kou pou sa. Bon, nou gentan leve, nou jwenn peyi an konsa. Bon, palan de sa, bon, pa gen kach nen men nou vin nan lari a la. E premye moun kraze la. Lage bay yo sou kont Bondye monchè, pou e pa nou k ap fè. Tèt chaje. Kach nen an pa ka enpeche w pou pran maladi a si. Antouka, min, m te byen kontan kwaze w apa. N ap wè ankò. Fò sispann pale a apa. Ou pa se de sa pa di m ban m rele non. Non pa m se Olès men. Olès men. M kontan sa n ap wè yon lòt jou. E non pa m se Mayen G men. Dakò. Ya, pa cho. Pou nèg te senatè deja, kit li te bon, kit li pa t bon, bon ti vakabon parèy. Gade yon lòt grenn ankò, blòdè. Sa t gen la? E, kanpe la, papa. Sa se karate w ap fè sou mwen, min. Blòdè nèg kontan la, nèg felis men. Kon sa k gen la blòdè. Konnen nan blòk lòt bò a, ou se yon nèg ki respekte moun ou ye, ou ka mennen kanpay byen. Respekte m gen anpil moun dèyè m. Ya, ou gen moun dèyè w. Anyway, anyway, san kòz menm. Mafya sa pa janm pa sou mouvman. Poze w non blòdè. Gade, wè. Gon senatè la blòdè ki di 2022 li pral poze kandida pou prezidan. Senatè. Sa vle di depi kounye a la, lajan pral kòmanse tonbe sou nou pou nou fè moun, ou konprann? Gade, mobilize bandi yo a nèt menn, tout kote nèt, nan tout nan geto yo, ou konprann? Voye misye prezidan 2022 menn. Epi djòb ou asire tou. Sa k pase ou p ap pale pou kont ou menm? Se yon nèg ki gate sanm la menm, si e pa t pou kowonaviris la menm, m t ap frape misye. Sa w gen avè l menm? Nou pa vle vyolans. Misye te senatè deja menm, kounye a misye rankontre ansanm avè m talè a la, misye di li prale nan eleksyon pou m fè kanpay pou li. E tandiske lè misye te la, li pa t fè anyen. E mache separe zam nan geto, bagay. Bon, m gen ti frè m ki ta prale nan inivèsite, misye pase nan bagay sa menm. Gate avni jèn. E m te ka frape misye nan kondisyon la ba. Ou pa ka bon vre. Men ou pa oblije ba l kou pou sa. Bon, nou gentan leve. Pale, 7 mason. Pa gen anyen k pase non. Senatè? Senatè ou lòdè, sa k gen la? Pa gen pwoblèm, m avè w, epi kisa w fè? Tann mwen, tann mwen, ou mèt tann mwen la, ban m pran bagay la. Wi men, salopri sa sanble sot pran dwòg men. Jan m wè misye move la men, banm fout bay pyel si.